Hello zantray. Banm ban nou kèk prensip mete lavi m pli posib ke posib. Antanke yon moun ki travay yon 9 to 5, still gen yon business m ap manaje, e kliyan pou mwen reponn, et tant d'autres. Premyèman, planifikasyon. Guys, si ke ou pa planifye, pa gen anyen k ap fèt. Pou mwen menm, m se yon moun ki vrèman vizyonè learning, right? Fò m wè l pou m aplike l. Fò m wè l pou m konnen li egziste. Premyèman, mwen planifye tout zafè m chak dimanch oubyen nan mitan semèn nan, tankou kounye a la m ap pale avèk nou an, on planifikasyon m ap fè la pou rès jou yo ki rete an. Dezyèmman, meal prep. Li trè, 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 trè enpòtan, espesyalman si w se yon moun ki ale nan gym, ki vle rete an sante, ki vle fè tout bagay avèk òd. Meal prep lan cheri, sa se nimewo uno. Fò w fè l, li trè enpòtan. M konprann gen anpil nan nou ki di, m pa ka manje menm manje an chak jou. That's ok. Fè de twa meal pou kapab manje. Dezyèmman, ale dòmi alè. M sonje yon lè, strès, depresyon te manke arive genyen m. Pou ki rezon? M te all over the place. M pa t janm planifye. M ap dòmi 11è, minwi, 1è di maten. Lè sa a, kò an fatige. Li pa pran ase enèji pou ke pou li leve nan lè l ta sipoze leve an. E nou tout konnen sa. Yo fè konnen ke nou sipoze pran 8 èdtan dòmi pou kò a ka jwenn sa li bezwen an. Malgre Ozetazini, li pa fasil, pa tout moun ki ka fè 8 èdtan dòmi an, gen moun nan 5 èdtan dòmi. M gen yon kouzen m, 1 èdtan dòmi, li fini, li bon, li pa gen pwoblèm sa li menm. Men mwen menm diferan, m renmen ti dòmi m, paske ou konnen se towo m ye. Nou renmen ti dòmi nou a manje. Twazyèm bagay, lè m leve, mwen make sure mwen leve prèske chak jou avèk menm lè a. Mwen planifye tout bagay nan sware avan. Tankou, m prale nan gym, mwen make sure rad gym mwen gentan la nan asware. Leve m leve, mwen benyen, m fè sa pou m fè, m gentan konnen kote rad mwen ye, m mete sou mwen, pa kòmsi m pral fouye. Ou konprann sa m di w la? M ap leve anba matla pou m chèche kote rad mwen ye pou m mete sou mwen. Li pa posib. Mete vi w fasil, se fè sa ki enpòtan avan tou. Chak maten m leve, mwen make sure mwen gen yon journal pou m fè gratitude mwen. Avan ke menm touche telefòn nan, premye sa m grab se kaye m avèk yon plim. Mwen ekri my gratitude, my rekonesan, kisa mwen grateful for pou jou sa m leve a. Dezyèm bagay m fè, mwen ekri tout sa ki vini nan panse m, mwen lage yo nan kaye an, kaye a degaje l fè sa l vle an. M pa kenbe anyen nan zo bra tèt mwen ankò, paske tèt sa, li pa ka kenbe anyen ankò pou moun. M al nan gym prèske chak jou a menm lè a. Lè m vini, si m gen chans m fè breakfast, epi m al travay. Wè lè m ap travay, ti break m genyen an, m pa negosye l. M pa nan rezo sosyo, m pa nan pale a pèsonn, mwen make sure mwen fokis nan 30 minit lè m genyen an pou m manje, pou m pran tan m pou m manje, pou m relax mwen. Kan l fini, m retounen back al travay. Lòt bagay ankò m fè, vitamin, guys. Nou konnen byen, antanke Melanie, po sa nou genyen an, nou te fèt pou nou te viv bò kote solèy ye. Sa n ap manje yo, espesyalman manje Etazini, yo pa genyen ase nutrient pou yo arive ban nou sa kò a bezwen an. Se youn nan rezon, fò w pran vitamin ou. Manje manje ki gen ase vitamin, bwè bagay ki gen ase vitamin, make sure w pran vitamin ou. Mwen menm se sea moss mwen m pran chak maten, guys. M pa bezwen anyen ankò, depi m fin pran sea moss mwen, tout est possible pou mwen menm. Anplis, ale deyò a, pran ti solèy. Si w ap travay, ou genyen de 15 minit break, yon 30 minit break. Pran premye 15 minit lan, al mache deyò a. Pran 5 minit solèy. Pran 2 minit pa jou, sa ap pote yon chanjman nan kò w. Ou p ap fatige ankò. Pafwa ou fatige, you have brain fog, you know why? Ou pa dòmi ase, ou pa pran solèy, ou manke vitamin, your blood cell is low or high, something. Tout sa yo gen pou fè avèk sa w ap manje, jan w dòmi, e vitamin ke ou konsome. Sonje, pran swen kò a pou l kapab pran swen w back. Sa yo se enpe bagay ke mwen itilize nan vi m ki vin arive fè lavi m posib. Guys, mwen gen yon 14 jou pwogram ki kòmanse deja. Si w ta renmen rejwenn mwen pou pote yon chanjman nan vi w, mesaj mwen and the link is in the bio pou w ka rejwenn li. Si w gen okenn kesyon, pa neglije mesaj mwen.